ap byen. Bon, moun ki te gen pi gwo pwoblèm avè m, Jean Bertrand Aristide. Bon, sou antèn Radyo Tele Ginen, bon, m mande Jean Bertrand Aristide padon. Si m te gen pwoblèm. Li menm tou, m te estime ke li fè m bagay ki mal, m padone l. Ayisyen pa t konprann deklarasyon sa ki fèt 2 mwa avan divòs Moïse Jean Charles avèk Guy Philippe, e Guy Philippe non plis, li pa t konprann anyen nan dinamism ki ap pase la. Ann raple nou ke Moïse Jean Charles c'est le fils spirituel de Jean Bertrand Aristide, issu du parti politique Fanmi Lavalas. Pa gen dout nan sa. Lui, en tant que fils spirituel de Jean Bertrand Aristide, piblikman li mande padon a Aristide pou des contentieux de parti ke yo te genyen, bagay prive yo. Tandiske ou menm, gen des contentieux avec Aristide, nous sommes en 2004, ki pa t rezoud, oubyen potko rezoud. Or, ou twouve w koulye a la, kolaboratè avèk Aristide ki anfas ou par interposition. Car Moïse Jean Charles restera le fils spirituel de Jean Bertrand Aristide, no matter what. Guy Philippe, prenez note, mon frère.